E n ap pale de 3 pwen ki espesifik pa rapò a sitiyasyon sa a. 1, e lè gon ka lanlèvman ki poze, premye referans lan se rann nou nan komisarya ki pi pwòch la oubyen dirije w vè lapolis jidisyè ki gon antite espesyal ki la pou sa, se selil kont anlèvman ki la pou statye sou ka a, pou akonpaye paran an e pou bay direktiv qu'il le faut. Se pa nan laprès sètèn fwa ke ou oblije relate sitiyasyon e pataje dè enfòmasyon sètèn fwa ki on ti jan pote prejidis a viktim nan ki nan men ravisè yo. E dezyèm pwen n ap souliye e pou nou o nivo de laprès, se ke gon ansanm de mezi e depi yè swit a yon reyinyon wo kòmandman sou zòn ki pi touche pa sitiyasyon sa yo, ke nou repètorye e gen de dispozisyon pandan n ap pale avèk ou la a ki pran pou ranfòse dispozitif de sekirite nan zòn sa a e planifikasyon dè operasyon ponktyèl ke laprès pral okouran o fur e a mezi ke n ap fè yo e de fason aske pou pote e solisyon a ou diminye e emoraji sa a ki gen tandans a ogmante e o jour le jour. An gwo, se de konsiy ke nou bay moun yo, silvouplè, refere nou a enstans ki konsène pa sitiyasyon sa a, lèskil saji de yon ka danlèvman, pou nou refere nou a DCPJ, depoze plent de fason aske gen yon estrikti espesyal ki la e k ap akonpaye nou e k ap pran lè mezi kil fo de nan konsiy a tenir jiska mener des opérations e jiska liberasyon otaj la. E nou konstate osi o nivo de la DCPJ gen de ka dotokidnaping ki resiji e n ap tou di moun yo ke nan sitiyasyon sa a nou p ap tolere e n ap pran de mezi drastik e menm jan avèk yon ka kidnaping klasik, se menm mezi yo e se menm santans lan k ap tann moun sa yo k ap komèt dè zak dotokidnaping pou yo soutire de lajan a paran yo e a pwòp fanmi yo e nan kad sitiyasyon sa a. An gwo, se ansanm de mezi sa yo ke direksyon jeneral la atravè wo kòmandman an pran nan kòm dispozisyon pou moman sa a e pou frene ak vètijine ke danlèvman yo nan zòn metwopolitèn.